montre w kòman ou kapab jere blòg ou pou w kapab gen pi bon avans ladan l, pou plis moun vizite l, pou w kapab byen jere l, jere plan, e jere tout bagay pou blòg ou a li menm li kapab rete yon blòg ki vivan, pou l kapab toujou gen vizit sou li, paske si ke ou kreye yon blòg, li pa gen vizit sou li, se kòmsi ou te gen yon espas ke moun pa t janm vizite. Donk se yon espas ki totalman mò. Difèt, nou pral pale de kòman ou kapab jere blòg ou, nou pral montre w kèk astis nesesè de kòman ou kapab byen jere blòg ou a. Bagay pou fè lè w ap kreye blòg ou a, se chwazi èske blòg ou a l ap pèsonèl oubyen èske l ap kolektif. Poukisa? Tankou, si ke ou kreye yon blòg e pou pèsonaj ou menm menm, tankou ou rele Schlydens, ou kreye yon blòg schlydens.com, nòmalman sa se yon blòg ki ta sanse pèsonèl. Men pa kont, li ka kolektif. Kijan? Lè blòg sa li kolektif, se ke malgre blòg la li pou ou bay, ou gen de redaktè ki bò kote w, ki kapab toujou redije de tèks ke ou menm w ap pibliye sou blòg la. Nan kad yon blòg ki kolektif, ann pran yon blòg ke ou fè pou pale de spò, pou pale de lasante, pou pale de lòt divès bagay ankò, la blòg sa a, li kapab kolektif. Paske gon gwoup moun ke ou chwazi menm ki pou ekri sou li, e non pli yon moun ki dwa kontakte w, li gen yon tèks ki pale sou lasante tou, ou analize l nòmalman, tèks sa l kapab pataje sou li. Diferans ant blòg pèsonèl avè blòg kolektif la se ke blòg pèsonèl la se yon ide prensipal ki travèse w, ou menm ou chwazi fè l pase. Lòt egzanp ankò, tankou yon pèsonaj, ou kreye yon blòg pou antrepriz ou a, li ta sanse yon blòg pèsonèl, ou kreye yon blòg pou ou menm menm, li ta sanse pèsonèl, men yon blòg k ap pale de kèlke topik, de kesyon lasante, de kesyon foutbòl, de kesyon spò, sa se yon blòg ki ta plis gen karaktè kolektif. W ap bezwen yon staff pou blòg ou a, nan kad ke se swa pèsonèl oubyen kolektif. Donk, si toutfwa ke w kapab jere pwomosyon, ou kapab jere lòt bagay pou blòg ou a ou menm sèlman, la a, ou pa bezwen yon staff. Ou kapab fè tout sa pèsonèlman. Men, toutfwa ke ou bezwen plis bagay toujou, w ap bezwen yon staff. Men nan kad yon blòg kolektif, w ap toujou bezwen yon staff. W ap bezwen staff pou redaksyon, w ap bezwen lòt. San pèdi tan, nou pral pran yon egzanp pou nou kapab montre w kòman ou kapab òganize yon staff pou blòg kolektif ou a oubyen yon staff pou yon blòg kèlkonk. Imaj n ap gade a la, prezantasyon an, se yon senp prezantasyon kòman ou kapab prezante blòg ou a, kòman ou kapab prezante moun k ap travay pou blòg la. Nòmalman, staff la. Gade anlè a, se manm staff blòg la, sa se non prezantasyon an. Anba a, w ap gen tèks oubyen prensip, yon slogan ke ou kapab mete ladan l. Donk li pa fòseman pou l menm jan avèk sa a, men asireman ke blòg ou a, l ap gen yon slogan, blòg ou a li gen non l, l ap gen yon slogan ki lye avèk li, l ap gen yon tèks. Chak moun sa yo, y ap gen imaj yo nan espas sa a. Epi, anba a, ap gen non moun nan. Answit, ki plas li nan blòg la, tankou CEO, moun ki fondatè a, PDG a. Epi yon ti rezime travay li nan staff la, nan kesyon blòg la. Answit, yon lòt moun ankò, ann di ke moun sa li se responsab pou redaksyon. Si gen lòt moun k ap redije tèks pou blòg la, moun sa yo se sou kontwòl li y ap ye, se li menm ki pou analize ki tèks ki kapab pibliye, ki tèks ki pa kapab pibliye, etsetera. Ankò, gen yon moun ki responsab pou pwomosyon, moun sa se pou li marketing, e pou lyen, pou l pataje tout sa yo sou rezo sosyo yo. Se travay pa l, si ta gen lòt moun ki avè l ankò, se toujou sou responsablite pa li. Lè w pran egzanp ankò, dènye moun nan ki se moun ki dwa responsab finans lan, sètadi kòb k ap antre avè AdSense, tout sa yo, se sou kontwòl li ap ye. Tout kòb ke blòg la li menm ta kapab antre, si se yon blòg ki la pou fè pwomosyon egzakteman, sètadi k ap pale de pwodui ki soti, tout pèyman y ap sou kontwòl li, li menm avèk fondatè blòg la, pou yo kapab jere sa afen ke lajan li menm li kapab repati. Donk, avèk prensip sa yo, se yon minimòm de prensip li ye tou, pou byen jere blòg ou a, paske chak moun gen travay pa yo, yonn pa travay nan plas lòt, tout moun nèt, omwen li mye òganize, gen yon estrikti ki kapab di ke blòg sa a l ap kenbe pou yon nonb de tan, paske tout kote ki gen prensip, se nòmal pou gen yon long dire pou sa toujou pèsiste. Men yon fwa ke pa gen prensip nan blòg ou a, e ou ekri lè ou vle, donk tout sa, se yon blòg m kapab di ki pa gen yon ansanm de prensip ladan l, li p ap fasil pou blòg sa pou l ta fè yon bon nonb de tan pou l ap fonksyone nòmalman. Answit, w ap bezwen kreye yon orè oubyen yon plan. Orè la oubyen plan an kisa l ye? Se yon chat ki di ke bon, w ap pibliye sou blòg la chak 2 jou, w ap pibliye chak 3 jou, chak 3 jou ap gen 2 tèks, chak 3 jou ap gen yon tèks. Donk sa ap pèmèt ke ou menm ou toujou rete atache avè blòg la. Gon prensip ki di ke fòk ou pataje sou blòg la. Plan li menm, gen dwa gen staff redaktè a, moun ki responsab redaksyon yo. Donk, w ap toujou ba yo men ki dat ke yo bezwen, w ap bezwen tèks yo, afen ke yo kapab analize. Tout sa se plan. Sa ap pèmèt ou toujou rete konsistan. Sa ap pèmèt ke blòg ou a li toujou ap fonksyone nòmal. Si pa gen ansanm de prensip sa yo, pa gen yon orè, se yon semèn, gen de twa atik, ou yon mwa ou pa pibliye anyen, yon 2 mwa ou pa pibliye anyen. Donk, se yon blòg non sèlman ki pa gen prensip, men ki se yon blòg ki mò tou. Pou ki rezon? Paske yon nonb de tan ke blòg sa l pa gen anyen sou li, pa gen moun ki vizite l. E si ou fè yon blòg, li pa gen vizit, mwen di sa deja, se yon blòg ki mò. Men, yon fwa ke blòg la li menm, w ap kontinye pibliye atik sou li, gen moun k ap rete atache avè l, k ap tann chak 2 jou, li gentan konnen chak 2 jou, men aprè 2 jou a, nòmalman l ap toujou verifye pou l wè èske pa gen yon lòt atik ki vini. Sa pèmèt ke moun nan li menm li konnen yon minimòm de blòg ou a, l ap toujou rete ap siveye. Sa, li vrèman enpòtan. Li bon pou jere pwomosyon blòg la. Si ou pa jere pwomosyon an, sa se yon lòt faktè ankò ki kapab pèmèt ke blòg ou a li manke vizit. Paske fòk ou pataje lyen yo, pataje tout sa ke ou genyen de blòg la, afen ke ou kapab jwenn yon minimòm de vizit sou li. Tout fwa ke pwomosyon ap ogmante, marketing ap ogmante, se tout fwa tou ke blòg la li menm l ap avanse pi byen. Paske de nos jours, avèk Twitter, avèk WhatsApp, avèk Facebook, se de mwayen ki vrèman efikas pou ou kapab pataje non sèlman lyen ou yo, men pou pataje ide ou avèk moun. Donk, ou kapab toujou pataje lyen ou yo sou rezo sosyo yo pou yon meyè fason de marketing. Le moman ke ou ta pral mache pou te di de diferan moun men ki blòg ou genyen, ke dezòmè ou se yon blogè, men avèk kont Facebook ou, avèk moun ki responsab marketing pou ou, li vin pi fasil pou fè travay sa. Li bon pou jere sekirite blòg la. Nan ki sans sekirite? Se pa kesyon fay, se pa kesyon lòt bagay, men se plis sa ki gen rapò avè non sèlman sa itilizatè a ap wè, men ou menm kòman ou jere sa tou. An minimòm, blòg ou a, si ke ou gen yon laptòp ou kote entèfas blòg ou a devan ou, li pa ta nòmal pou ta kite laptòp sa kèlkepa avèk yon kont ki tou ouvè sou li, sa kapab pèmèt ke gen dwa gen de piblikasyon ki fèt ki pa orijinè de ou menm. Donk sa li pa bon. M panse ke ap gen yon videyo k ap fèt jis pou pale de sekirite, de kèlke bagay ki ka pèmèt ke blòg ou a li mye sekirize, kòman ou ka pi byen konpòte l toujou. Sa li vrèman enpòtan pou jere yon minimòm de sekirite afen ke tout sa k ap pibliye sou blòg la, ou gen kontwòl yo, menm nan administrasyon ke ou gen kontwòl tout sa k ap fèt yo. Se yon pwen ki vrèman enpòtan pou konnen kijan pou itilize rezo sosyo yo. Lè ou konnen kijan pou itilize rezo sosyo yo, non sèlman li vin yon pi bon maketin, li vin yon pi bon pwomosyon pou ou. Se vre, kapab toujou gen yon moun ki responsab pou fè maketin. Men se nou 6 la, nou nan staff blòg la, malgre moun ka fè maketin nan, men nou menm nou toujou pataje lyen yo. M panse ke an minimòm, ap gen yon 10 moun, ap gen yon 20 moun, yon 30 moun ki klike nan lyen an. Yon fwa ke yo klike, tèks la vrèman bèl, li kontinye li, sa li konte kòm yon vizit, li konte kòm yon moun ki te vin vizite blòg la, sa li vrèman enpòtan. Donk, lè ou konn kijan pou itilize rezo sosyo yo avèk blòg ou a, li vrèman nòmal e li pèmèt ke ou avanse rapidman, li pèmèt ke blòg ou a li vin de pli zan pli koni de jou an jou. Donk, li vrèman enpòtan pou ou ta konn kòman pou itilize rezo sosyo yo. Ap gen yon playlist k ap vini pou Twitter, pou WhatsApp, pou Instagram, pou Facebook. Rete pou nou kapab swiv yo paske gen anpil videyo k ap vini de jou an jou paske blòg e se chanèl la n ap pale de teknoloji, n ap pale de un peu de entrepreneuriat, n ap pale de enfòmatik sou li. Se de pwojè non sèlman ki nimerize men k ap oryante vè kisa ki gen rapò avèk lajan sou entènèt, tou sa, ki gen divès bagay ke nou ka pale sou chanèl la. Donk, tchaw, n ap retounen pou yon lòt videyo ankò. Si w poko abòne, fè l, e like videyo a epi w renmen l. Si gen yon bagay ou ta bezwen konnen, ou kapab ekri l nan kòmantè a, ou kapab kòmante videyo sa tou. Si gen yon videyo ke w ta bezwen, ou kapab mande li nan kòmantè a tou. Si gen yon bagay ou pa konprann, fè nou konn sa e n ap eklèsi w plis paske n ap reponn tout kòmantè yo ki anba videyo a.